Junior 509. Wow, man. Chè, lè w ap gade lavi, sitiyasyon lavi a, pa kite desepsyon pou sa yon moun di w, pa kite kòlè monte w pou sa yon moun di w pa t ap ye. Ou konprann sa m pral di w? Toutotan moun nan li menm l ap pale w mal, se toutotan ou menm lavi w ap fleri. Sa yon moun panse w pa t ap janm ye, demen se pa sa li ye vrèman. Paske se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. Bondye ki bay, Bondye ki pran. Ou ka imajine w lavi chak grenn moun, lè ke w ap viv. Menm lè ke lavi Etazini pa dous, ou konprann se fè sa w ap fè a byen, pa fè l mal. Depi w gen yon bon konpreyansyon, depi w gen tèt ou sou zepòl ou, menm lè ke ou pa pafè, w ap toujou fè sa ki pa bon devan je lèzòm. Men m panse gen de pafwa ou fè de seri de bon bagay tou nan lavi, nan lavi w. Paske lòm nan li menm, li pa renmen siksè. Lè w fè siksè, se lè sa li menm, pou li menm, li plis panse mal. Ou konprann? Toutotan lavi w ap grandi, se toutotan lòm nan ap jwenn pawòl pou l di. Sa lòm di, se pa sa Bondye di. Lavi pa w ka souri selon sa Bondye te rezève nan lavi w. Lavi pa m ka souri, se sa Bondye te rezève pou mwen. Pa al chita panse pou tann sa lòm pral di enpi pou w panse lavi w tou fini. Non, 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 non. Vi a kout, se vre. Men, pandan se tan m ap viv, fò m viv li byen. Fò m viv li ak kè kontan. Menm lè kè pa kontan chak jou, men yon jou kanmenm, kè a gen pou kontan kanmenm. Pase reyisi lavi w se nan men w li ye. Reyisi lavi w se nan men w li ye. Ou wè sa m pral di w? Just viv, viv li byen. Sèlman. Se just se viv li byen. Dèfwa, sa lòm nan di li panse lavi w pral detounen. Men l pa janm konnen sa Bondye rezève pou ou. Pa vre? Yo. Lè w wè moun nan rive jodi, ou pa konn sa l te fè, ou pa konn kòman, ki sa k te rezève pou li nan lavi l. Moun nan ap bay blag avè w jodi a, men w pa konn sa k nan kè l pou ou. E Bondye sèlman ki konnen. Ou konprann? Bon grenn nan ap toujou rete la avè w jiskaske lavi w koupe. Bon grenn pa janm tonbe. L ap bite men l p ap tonbe. Lavi a se sa l ye. Konprann? Pa kouri al chèche sa ki mal, sa moun nan ap fè ki mal. A se moun nan li menm. Chak moun gon pase nan lavi yo. Chak moun gon pase nan lavi yo. E chak moun te fè yon erè nan lavi yo. Men m panse pandan chak grenn moun te fè yon erè nan lavi yo a, demen ou pa konn sa Bondye te rezève pou yo. Jou pa w la la. Pa dekouraje. Pa dekouraje, jou pa w la la. Menm lè w ap bite, menm lè kanson w ap sot tonbe, menm lè tenis ou ap panche yon bò, pa dekouraje, vi pa w la la. Menm lè w ap pran lari, ou pa konn sa w pral gen nan men w. Pòch ou vid, trip ou ap kòde, timoun yo nan kay ap kriye. Vi pa w la la, Bondye sèlman ki ka di yon mo. Bondye konn sa l rezève pou ou. Ok? Just pran konsyans de tèt ou, fè sa ki bon. Ok? Wow, man. Chè, lè w ap gade lavi, sitiyasyon lavi a, pa kite desepsyon pou sa yon moun di w, pa kite kòlè monte w pou sa yon moun di w pa t ap ye. Ou konprann sa m pral di w? Toutotan moun nan li menm l ap pale w mal, se toutotan ou menm lavi w ap fleri. Sa yon moun panse w pa t ap janm ye, demen se pa sa li ye vrèman. Paske se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. Bondye ki bay, Bondye ki pran. Ou ka imajine w lavi chak grenn moun, lè ke w ap viv. Menm lè ke lavi Etazini pa dous, ou konprann se fè sa w ap fè a byen, pa fè l, pa fè l mal. Depi w gen yon bon konpreyansyon, depi w gen tèt ou sou zepòl ou, menm lè ke ou pa pafè, w ap toujou fè sa, sa ki pa bon devan je lèzòm. Men m panse gen, gen de pafwa ou fè de seri de, de seri de bon bagay tou nan lavi, devan, nan lavi w. Paske lòm nan li menm, li pa renmen siksè. Lè, lè, lè w fè siksè se lè sa li menm, pou li menm li, li, li plis panse mal. Ou konprann? Toutotan lavi w ap grandi, se toutotan lòm nan ap jwenn pawòl pou l di. Sa lòm di, se pa sa Bondye di. Lavi pa w ka souri selon sa Bondye te rezève nan lavi w. Lavi pa m ka souri, se sa Bondye te rezève pou mwen. Pa al chita panse pou tann sa lòm pral di enpi pou w panse lavi w tou fini. Non, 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 non. Vi a kout se vre. Men, pandan se tan m ap viv, fò m viv li byen. Fò m viv li a kè kontan. Menm lè kè pa kontan chak jou, men yon jou kanmenm, kè a gen pou kontan kanmenm. Pase reyisi lavi w se nan men w li ye. Reyisit lavi w se nan men w li ye. Ou wè sa m pral di w? Just viv, viv li byen. Sèlman. Se just se viv li byen. Dèfwa. Sa lòm nan di li panse lavi w pral detounen. Men l pa janm konnen sa Bondye rezève pou ou. Pa vre? Lè w wè moun nan rive jodi, ou pa konn sa l te fè, ou pa konn kòman, kisa k te rezève pou li nan lavi l. Moun nan ap bay blag avè w jodi a, men w pa konn sa k nan kè l pou ou. E Bondye sèlman ki konnen. Ou konprann? Bon grenn nan ap toujou rete la avè w jiskaske lavi w koupe. Bon grenn pa janm tonbe. L ap bite men l p ap tonbe. Lavi a se sa l ye. Konprann? Pa kouri al chèche sa ki mal, sa moun nan ap fè ki mal. A se moun nan li menm. Chak moun gon yon pase nan lavi yo. Chak moun gon yon pase nan lavi yo. E chak moun te fè yon erè nan lavi yo. Men m panse pandan chak grenn moun te fè yon erè nan lavi yo a, demen ou pa konn sa Bondye te rezève pou yo. Jou pa w la la. Pa dekouraje. Pa dekouraje, jou pa w la la. Menm lè w ap bite, menm lè kanson w ap sot tonbe, menm lè tenis w ap panche yon bò, pa dekouraje, vi pa w la la. Menm lè w ap pran lari, ou pa konn sa w pral gen nan men w. Pòch ou vid, Krip ou ap kòde. Timoun yo nan kay ap kriye. Vi pa w la la, Bondye sèlman ki ka di yon mo. Bondye konn sa l rezève pou ou. Ok? Just pran konsyans de tèt ou, fè sa ki bon. Ok?